Shit, man. Depi maten m ap mache la, man. Solèy la cho, man. Maten an bouke. Depi maten, man, m ap mache dèyè zabre, man. M pa janm jwenn kay la, non. Kèt, genlè ban m avanse pi devan m wè si m a jwenn kay la. Maten m pako pran non, m a 0% wi menn. M a 10% la, frè. Ou pa t ka ban m 5% ladan menn. Kòman sa? 5% pa ka. Aprèmidi a la, m pral pran 100% nèt. W ap ban m 50 ladan? E la, ou ret la pou fè visye w menm, e pa vre? Shit, man, depi maten m ap mache mesye. Chak moun m mande yo ban m move kote men. Genlè m al mande de nèg sa yo. Se sa. Ret la mwen. Zabre gad, ou kwè mwen konn piti. Se son nèg ki renmen dòmi frè. Anpil. E la misye rete. Kay la. Blan e syèl. Blan e syèl la. Syèl la. Se pi ka mwen manti non mesye. Yeah. Fè nou ri non. Non, m pa renmen bagay sa non men. Nèg la pa li pa menm di nou bon. Li tankou yon bandi oh. Mesye, nou konn kot Zabre ret la. M pa renmen bagay sa. Nan twalèt la. Zabre! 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 Yo, pa gen respè pou moun men. Wè m ap frape pòt kay yon moun pou nou lò fè. Mesye oh! Kounye la, m vin ouvè pòt twalèt li, kounye pou nèg la kanpe li di m pa gen respè pou li. An sa yon pòt twalèt li ye? Wi! E twalèt mwen m vin ouvè pou m al twalèt, enben twalèt sa e m avè l ye. Enben pran l. Se nèg yo pral wè. Pa la men.